Sa se mwen menm k ap mache, li pral benyen nan pisin piblik, paske m pa gen pisin nan apatman kote m ye a. Li bèl se vre, li chè, men li pa gen pisin. Antouka, m pa konn ki kouran, ki priz yo ban m nan yon kouran. Mezanmi, se gwo m ap gwo men lachè anba, men lachè do m sa, m sezi. M pa menm manje anpil menm. Lè m kanpe anlè a, anndan tèlman bèl, li laj anpil, plen moun. Oh, anndan bèl anpil, anpil, anpil. Nou konnen se yon ti madanm ki anmède bouda m ye mwen menm. Fò m jwi lavi m. Silvouplè, kite m jwi lavi m tande. Kite m enjoy mwen jan m kapab. Pase lè m ap mouri, se mwen pou kò m ki ap mouri. Lè w ap mouri, se ou pou kò w, m pa pral avè w. Kite m enjoy mwen. Si w pa vle wè m, cheri, sot sou paj mwen, please. Kite m enjoy avèk moun ki renmen m, ok? Mezanmi, m ap chofe solèy. M pa t met perik pase m te vle ale konsa. Se benyen m ta pral benyen. M gentan fache. Fache m pa mal, m ap bwè fresko. Fresko a pa gou. Parit yo pi gou. Ti kokoye, anfen. M sonje ti parit yo, wi. M rive lakay mwen, m pral fè manje pou m manje nan apremidi. M pran kawòt la, m rache li long. M te fri li nan bè. Epi, vyann sa pa gen zo ladan. Li kwit yon ti moman. Yon vyann poul li, li vann, yo vann li konsa nan nenpòt makèt ou ale w ap jwenn li. Apre sa, m pral fè pòmdetè pou mwen manje. Oh, gade loray k ap gwonde! L ap fè lapli. Vyann lan kwit. Apre sa, m itilize fwomaj epi pou m ka met nan pòmdetè nan, lèt kanasyon. Lèt kanasyon tèlman gou. Depi Ayiti m renmen lèt kanasyon. Pòmdetè a fini. Men manje a. M pral manje pou m gad fim pou m dòmi. Kòman yon moun fè pa renmen viv pou kò l? Yo, m tèlman alèz lè m viv pou kò m anfen. Waw, m renmen lè m ap manje li long konsa. Babay. Se te yon plezi.